Rezon fè m poze w kesyon, mande w si ou pale kreyòl, se paske ou konnen sa n ap fè la se pou piblik ayisyen an. Nou ta renmen otan de fwa ke moun yo ka konprann ki mouvman k ap fèt la la. Alò, se poutèt sa m chwazi ke mwen menm pèsonèlman m fè l an kreyòl. Ok. Alò, e nou pa konnen egzakteman, nou konnen, nou ka wè vizaj la wi, men m ta renmen ou raple piblik la ankò, e non ou, epi tou sa, epi kisa w ap fè jodi a la nan John Hancock. Ok, non m se Yousley Auguste. Chak ane pou Movie Awards la, m toujou nan seksyon VIP a. M vle tout moun pase yon bon moman lè yo vin la. M dirije yo pou y al kote yo pou chita, entwodui yo a lòt moun si yo vle fè foto. Epi fè tout bagay, manaje tout bagay pou yo pase san pwoblèm. Ok, ok, alò se te yon plezi. Alò m pa konn si m te deranje w nan tan ou, men m te apresye kanmenm moman an. Ok, mèsi. Mè wi. On Camera remèsye w. Jodi a se 6 novanm, se sizyèm edisyon Haiti Movie Award k ap fèt nan Boston, espesyalman nan John Hancock. Alò, kisa sa reprezante pou ou? Bon, dabò, n ap salye w e mèsi dèske w akòde nou opòtinite sa a pou n fè ti pale a. Non pa m se Sanders Boston, animatè de radyo, de televizyon nan vil Boston. Jodi a, nou vini pou nou kouvri social media isi a nan Haitian Movie Awards. So, moun ki ap follow MPAH, jodi a, se mwen k ap poste pou yo. M panse ke inisyativ la trè, trè, trè bon. E la rezon pou lakèl se ke nou remake ke sinema ayisyen an yon ti jan ap bese. Jan d'inisyativ sa yo, lè yo òganize yo, definitivman yo remonte pant lan e fè moun konprann ke sinema ayisyen an definitivman gen plas li nan lavi yo. Donk, yon Movie Awards, se yon kote kòmsi pou yo vini onore non sèlman aktè, e sinematografis, e chantè, eksetera, tout moun ki make biznis la nan zafè movie. Donk, m panse ke inisyativ la trè bon epi nou anbrase l. Ok. Ebyen, se konsa nou t ap tande yon konfrè ki nan social media a, k ap fè travay la. Alò, sa k ap fèt la jodi a la, m ta renmen raple pou piblik la, se yon bagay k ap fèt pou kapab pwomouvwa sinema e sitou vi atistik k ap fèt ann Ayiti a. Alò, jan bò isit la gen BET, gen yon pakèt bann lòt chèn k ap voye atis k ap viv bò isit yo monte. Alò, m panse Haiti Movie Awards se pou piblik ayisyen an, se yon bagay konsa ke l ye. Li la pou atis ki pa gen chans pou l kapab fè tande pale de li nan, tande pale de li a. Alò, si l vini jodi a la nan John Hancock pou l patisipe nan Haiti Movie Award, m konnen se yon chans ke l ap genyen pou piblik la kòmanse rekonèt li. Alò, m pa konn si w gen yon dènye mo ou ta renmen ajoute pou piblik ayisyen an. Non, non, premyèman, n ap remèsye pou travay ke w ap fè. E sa n ap di piblik ayisyen, se sipòte sinema ayisyen an. Ok. Make sure ke non sèlman yo achte movie yo, sispann achte bootleg, epi pwomouvwa biznis la, epi monte. Epi alò m ta swete yon jou kou jodi a, e jan m sot di la e dènye fwa, pou atis ayisyen yo ta eseye wè si yo te kapab, you know, ganye ase pou yo kapab viv de sa ke y ap fè. Definitivman. Definitivman. Ok.